fè egzakteman 6 è 33 minit. Nou pral pale ak senatè Garcia Delva. Kot doktè Boulos nou, chak jou nou di m vini l ap Doktè Boulos, demen. Demen, 6 è 30, wi. Ok, se konfime? Wi. A byen, ok. 6 è 30. Doktè vin bonè, wi, tande. Vin bonè pou ka gentan pran yon gwòg avè nou, avan n derape. Ki yon gwòg la fè? Hein? Ki jan gwòg la? Wi, ou konnen. Ou gentan. Èske ou konnen ak nè a bwè? Tout moun pran gwòg. Nan peyi a ye la. Nou pran gwòg. Pran gwòg epi n antann nou epi. Avèk ou l ap bwè l. Pou nou pati. M pa bwè mwen. Gwòg sou non zanmi. Ou pa bwè anyen? Kouman ou fè egziste? M pa bwè gwòg. Hein? Ki bagay li ou fè? Fè ou fè li? M ap ba w fon goute talè. M ap ba w fon goute. Nou gon envite sipriz la. Wi, gon envite k pot tèt li ban nou la. E nèg ou a wi, Garcia Delva, senatè Garcia Delva. Garcia avè nou. Resevwa l non Bob. Senatè, kouman nou ye? Byen, bonjou, bonjou Guerrier, bonjou, bonjou Ayiti, m salye tout moun ki nan radyo a. Se yon plezi pou mwen pou m sou boulva la. M salye Bob C. Se toujou yon plezi pou m tande emisyon an. M se yon, bon, dayè, travay mwen menm, paske m se yon nèg chak fwa m sot jwe, m fè travay mwen, si m sot jwe chak maten, m toujou ap antre a 5 è di maten. Se toujou nan lè sa m antre lakay mwen, se toujou avèk plezi ke m ap koute radyo a. A, ou toujou sou boulva? Ah, mwen m toujou sou boulva la, menm si dèfwa m mete kò m nan kwen pou n pa kraze m nèt, paske pou tren an pa pase sou mwen. Men se pa mechan, men se pa mechan kanmenm. Ah wi, se byen. Fò m di w, Bob, se, mwen salye w, m pa kwè ke, non, bon, e tout fanatik mwen, tout Ayisyen, tout moun ki renmen m, panse ke kòmsi ou gen yon pwoblèm pèsonèl avè m, e gen anpil bagay ke w di, m panse ke Jan w te di l lan anpil fwa, e si w pa rann kont ou ede m. Men an menm tan tou, gen de bagay kòmsi m ta di w ke lè w pa konprann tou. Men dèfwa ou konn ti jan bliye atis lan, ou konprann ke e ki se ki fè de mwen menm sa m ye jodi an. E stil mwen, fason ke m ye, fason moun renmen m. Gen de bagay ke m fè, m jis fè yo paske fò m beni yon piblik. Menm jan m tande w la, se jan w fè m renmen tande w. Se kote, se kote, m kapab di, kote atis la, imou, oubyen kote, un peu, kòm si m te ka di w, kote kritik lan enpòtan, kritik la trè fò bò lakay ou ki enpòtan, men gon lòt kote tou, epi ou gon ti kote kòmsi ou fè l pase ki jan anpil art ladan l, paske tout sa w fè fò gen art, m renmen art ke ou met ladan l, paske dèfwa ou di nou de bagay, nou menm kòm oditè ki fè nou ri, men pandan w ap di l serye, ou konprann? E m panse ke sa se sa ki fòs emisyon an, se fason ke w build piblik ou, se fason ke ou build oditwa ou pa w la. Mwen menm kòm atis tou, m gon fason ke m build tèt mwen. Avè dèfwa li konn yon ti jan nou manke konprann li, men it's ok. Men m panse ke mwen menm se fanatik pa w, e m kwè tout fanatik yo fanatik ou, tout Ayisyen renmen w, e nou tout nou renmen radyo an, e se yon plezi pou mwen pou m sou boulva la maten an. Sa fè n plezi, nou apresye sa. Yon segonn. Wi, ban m lanse SOS sa pou lapolis, yo di nan Pèleren 5, nan rantre kay prezidan an, kote gen moun yo pa rive idantifye, ki kache, k ap voye wòch sou paran ak timoun ki ap tante al lekòl. Donk, paran sa a di l oblije retounen nan zòn rantre kay prezidan. Wi. Senatè, premye enfòmasyon n ap louvri avèk ou maten an, se konfime pou nou, èske w gen ti difikilte pou rantre Ozetazini efektivman? Alo? Kominikasyon an koupe. Bon, Digicel ban nou chans wi pou nou kapab fè entèvyou an avèk. Wi, wi nou nan pral pale avèk li paske li te swete reyaji sou ansanm egzijans gwoup senatè opozisyon yo fè a epi aprè nan pran lòt sijè ak li. Egzijans pa rapò avèk dosye 100 000 dola la. Wi, wi, 100 000 dola. Ok. Wi, wi, senatè. E n ap kòmanse dabò avèk, antouka, rezon ki te pouse ou rele n maten an, se sou egzijans gwoup senatè opozisyon yo fè pou ke genyen de ankèt ki mennen sou eskandal 500 000 dola la, kestyon ke gen de senatè ki ta resevwa 100 000 dola ameriken nan men ekip premye minis nome an pou ta vote li. E se sa yo fè kòm egzijans pou ta gen yon seyans ki fèt nan nivo Sena a. Donk, ou menm, kòman ou konprann, antouka, egzijans sa yo? M panse ke chak fwa n ap fè egzijans nan Sena a, se chak fwa kòmsi n ta di w gen enterè pèsonèl pa nou pa rapò avèk gwoup ekonomik nou oubyen pa rapò avèk gwoup politik nou oubyen kesyon pèsonèl nou. Men lè l rive sou peyi an, nan bezwen peyi an vrèman, nou pa janm konprann, kòmsi m ta di w, pou nou antann nou anndan palman pou nou fè de seyans. Sa vle di ke jodi a nou toujou ap fè de seyans sou kesyon, sou ankèt, ankèt, men pa janm gen ankèt ki janm konkli. Yon ankèt se yon bagay ki serye li ye, yon ankèt se menm jan yon bagay ki pi piti, yon lokisyon ke tout timoun konn ap fè, oubyen yon nèg ki nan segondè k ap fè, kòmsi m ta di w, yon disètasyon. Sa vle di ke gon fason w ap fè yon disètasyon, gon jan ankèt la fèt, pou amenn l o pwosesis jiskaske nan devlòpman, pou antre nan konklizyon ankèt lan. Anfèt, ou konprann sa m vle di w la, ankèt anndan palman, li toujou teyat, li pa janm fini nan konklizyon an. Paske tout sa w ap fè, se konklizyon an ki enpòtan. Èske w konprann sa m vle di w la? E tèlman nou fè ankèt, nou fè ankèt, nou vin rete nan ankèt nèt. Sa vle di ke jodi a, m panse ke gen bagay ki pi enpòtan pou nou ta regle tou anndan peyi an, pou n antann nou. Kesyon ankèt sa a, e jodi a, sa k ap fèt anndan palman, se de eritye ke nou ye. Sa vle di ke yon nèg pa ka vin di m ke jodi, ou pa ka vin di m ke w ap fè ankèt kounye a sou sa k ap pase anndan palman, sou kesyon, sou ratifikasyon. Paske tout fòmil k ap fèt anndan palman, se bagay ki vin, se pa de bagay ki vin kreye nan senkantyèm nan. Se bagay ki la deja. Si n ap antann nou pou nou rezoud pwoblèm yo, ann antann nou pou nou rezoud pwoblèm yo, ann nou tout serye, ann nou tout gade youn lòt nan je, ann nou tout konprann ke. Difikilte serye. Alo? Senatè? Bon, se vrèman pwoblèm de kominikasyon, en, nan peyi sa, dènye jou sa yo. Ou gen ap pale la, epi minit ou ap kontinye. Epi y ap boule l, wi. Wi, y ap boule minit lan, epi ou pa ka tande moun nan. Senatè, eseye rele nou anouvo paske kominikasyon li entèwonpi. Dezagreyab. Wi, vrèman, senatè Gracia Delva ki te an dirèk ak nou maten an, ki t ap eseye bay pozisyon l pa rapò a egzijans. Wi, la m panse pozisyon an pi bon la, kounye a. Wi, wi, ann ale. Mwen t ap pale de ankèt la, m t ap di konsa ke jodi a sa k ap pase nan palman, sa k ap pase nan peyi an, nan tout sektè nan peyi an, fò nou dakò ke gon gwo pwoblèm. Sa vle di ke se pa ankèt la ki enpòtan. Se kalite ankèt k ap fèt nan palman pa janm gon konklizyon. Ou vin pran ankèt la, nèg yo pran ankèt la chak fwa, yo fè ankèt pou yo voye moute. Men an menm tan, moun k ap fè ankèt yo bezwen ankèt sou tèt yo tou. Èske w konprann sa? Sa se yon bagay ki enpòtan. Ou pa ka pran ankèt tout tan, ou bezwen ankèt sou tèt ou. Senatè, non men la se yon skandal de koripsyon, en, piske se yon lòt senatè, parèy lòt senatè yo ki fè revelasyon an. Donk ou estime tèlman bagay sa fèt a repetisyon anba, donk se li pa gen twòp enpòtans pou ta gen yon ankèt ki mennen sou li? Bon, gon bagay ki enpòtan. Sa vle di ke chak fwa yon nèg nan opozisyon, chak fwa yon nèg ap kouri al nan opozisyon, se yon fason pou l pale pou moun ka tande l. Men l pa al nan opozisyon vrèman kòmsi pou l defann pou vrè pwoblèm pèp la, vrè pwoblèm ke nou genyen, vrè pwoblèm k ap manje peyi a, e pa vre. Se toujou dè blofè. Sa vle di ke jodi a m panse ke kesyon nèg k ap kouri vin moute sou ankèt sa, sou kesyon lajan, se pa sa ki enpòtan. Ok? Se pa enpòtan ditou. Sa vle di nou pa menm bezwen konn kote kòb sa sòti? Bon, mwen menm, mwen menm, mwen m di w, mwen menm, mwen m di w, kalite bagay nèg di. Senatè a gen dwa di sa sou nèg yo, epi se pa vre. Apa gen de senatè jodi an, jodi an sou boulva, mi sou boulva. Men se pa pwòp Bob se. Mwen menm, Bob se, se pa Bob se ki di m kidnapè. Se pa Bob se ki di m nou bagay. Se pa medya a m ap bay tò. Se pa moun ki t kwè yo. Men se de senatè parèy mwen ki di sa. Se de senatè parèy mwen ki kanpe ki di a 98 pousan ke m se yon kidnapè. Se senatè parèy mwen, se senatè Senatus ki se prezidan komisyon jistis, ki se yon komisè gouvèneman. Se senatè Youri Latortue ke yo rele se yon doktè an dwa. Sa vle di lè se yon doktè an dwa ki nan komisyon jistis ki di yon bagay de mwen kòm senatè, kijan w fè ou menm ki nan radyo pou pa kwè l? Fò w kwè l. Kòman pou popilasyon pa kwè l? Fò l kwè l. E lè Bob se a di, se pa Bob se ki di m. Se moun ki anndan palman menm ki di l ke li menm nòmalman ke djòb li, sa l dwe popilasyon nan sa yo kwè ladann nan bay enfòmasyon. E l bay enfòmasyon yo paske l oblije kwè. Paske moun ki di l lan li pa ka kwè nan vre mote. Si anndan, si anndan pa vann ou, deyò p ap janm achte w. Epi lè w vin gade a la dènyè minit, lè w vin wè at the end, lè w vin genyen, lè w vin gen rapò a nan men w, lè w wè ni lapolis, ni lajistis, ni moun ki viktim, pa gen kenn moun ki te pote plent pou mwen. Sa vle di ke ou wè anndan palman se yon bagay chen manje chen. Se yon bagay chen manje chen, se yon bagay ki gen la, kòmsi tout nèg ap bezwen parèt, ap kouri byen vit sou pwoblèm ki gen la. Gen de gwo pwoblèm, gen de gwo kesyon pou nou poze prezidan Jovenel Moïse. Gen de gwo kesyon pou nou poze la. Gen de gwo kesyon, gen de gwo enterè ke nou gen pou nou vrèman fè chita ansanm nan. Men nou pa ka kouri tout nèg ap pete bay moun kote. Epi kiyès k ap fè sa? Se de eritye nou ye. Palman an, m ap di sa klè pou tout Ayisyen, pa gen ki nouvo ladann. Pa gen ki nouvo ladann, pa gen pèsonn moun anndan palman ki inosan. Sa di tout moun k ap, pa gen kenn moun k ap pran pòz ke yo pi bon ke yon lòt. Tout moun gen menm privilèj. Tout moun gen menm bagay. E tout sa k ap pase anndan fèt nan enterè chak moun, a chak moman, a chak epòk politik la mande l. Sa vle di ke lè gen de senatè jodi an ki t ap gade, ann gade, pa Ayisyen reveye nou. Ayisyen ouvè zye nou. Revolisyon n ap chèche pa revolisyon sa a. Revolisyon n ap chèche an se revolisyon pou gen gen nouvo moun, pou jenès la entegre ladan l, pou gen de moun ki antre ladan l, men avèk de moun jodi a ki gen konsyans, ki ka pale vrèman. Ok? Sa vle di sa k ap fèt la, se blòf k ap fèt la. Ok? Li lè pou n sispann, li lè pou n sispann peyi an jodi an, fò n gade peyi an. Se vre, m dakò, gen opozisyon, fò Jovenel ale, gen pwoblèm, bagay la vin pi chè. Men an menm tan, men fò gen gouvènman. Sa vle di si pa gen gouvènman, m pa gen pwoblèm ke ou vle Jovenel ale. M pa gen pwoblèm ke w nan opozisyon. Men pwoblèm mwen, m gen pwoblèm ou pa entèlijan. Pandan w ap mande Jovenel ale an, m ap kraze depi 86, epi m ap pèdi 150 milyon nan men Taiwan jodi an. M pa entèlijan. Se sa m ap pale la a, mwen menm. Pozisyon pa m mwen menm nan sans lan. Senatè, mwen menm jodi an. Ekoute, ou sa w sot di an se yon verite, si anndan pa vann ou, deyò p ap ka achte w, paske nou menm la nou pa nan ansent paleman an, nou pa konn sa k ap pase ladan l. Lè gen de revelasyon ki fèt, ki sòti dirèkteman nan paleman an, près la, li menm, li, se pa ke nou pran l pou pawòl levanjil, men avèk foug, detèminasyon, moun k ap bay nouvèl lan bay li, donk nou menm, franchman, nou tonbe nan konfizyon. Men, gon ti remak ke m te fè, m ap tou pwofite fè l avèk ou maten an, ou yon ti kras pa pridan tou, paske nou wè ke ou ap dòmi nan mitan lyon, paske dènyèman, yo di nou, enfòmasyon an bay, genyen yon ti pwoteje ou, swa yon moun ki t ap travay lakay ou, ki gèlè fè yon kout volan, li pran kèk grenn lyon pou ou. Yo di m li nan prizon. Epi, wi, m ap tou fini ak kesyon epi w a presize pou nou. Epi, vwazin ou dènyèman, ou te an vwayaj, annik rankontre w, epi la ankò, san grate tèt, ou prete l yon milyon. Donk nou di, ou pa kab dòmi a tout lyon sa yo anndan yon kay. Rapid, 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 men se pa US yo ye, se good yo ye. Pa bliye ou te nan mwa jiyè. Pa bliye ou konnen Maskopa deyò depi an me. Maskopa deyò depi mwa jen, Maskopa nan tout fèt chanpèt ki gen nan peyi a. Sa vle di Maskopa ou mèt tande tout bagay, se jazz ki jwe plis nan peyi a. Sa vle di la, nou ka antann nou sou sa, nou ka konprann kote tout bagay yo sòti. Ok? Mwen menm, m panse ke menm pou moun ou di m ap reponn ou rapid, se pa mwen menm, paske mwen menm, m gon bagay ki rive lakay mwen, m fè apèl avèk dè ekspè, lajistis, lapolis, yo kesyone dè moun, yo kesyone tout moun, epi yo menm yo reyaji. Se pa mwen menm, se pa Gracia Delva. Paske moun sa w ap pale a, kòmsi m ta di w se yon bò nan mwen menm. Moun sa w ap pale a, pou zanmi m, pou moun ki konnen m k ap koute radyo a, e tankou m ta di w, se yon papa, e tankou m ta di w, se yon papa, se yon frè, se yon moun depi 16 an ki konnen m, sa vle di ke se yon moun ki konn tout sa m renmen, se yon moun ki konn sa m bezwen, men se pa mwen menm. Ok? Sa vle di ke m pa ka, men ann ale pi nan kote nou ye la, ki pi serye kounye a la, e se la a n ap pale de, jan w di m nan, nan mitan tout moun sa m ap pale. Men sa m vle di w, sa ap di de paleman, se nèg anndan pa ka pale. Se menm jan tou, ann al nan sektè pa w la. Gen de jounalis ki fè de gwo revelasyon nan sektè pa w la. Gen de jounalis ki di de gwo bagay, youn sou lòt. Sa vle di ke, men, dèfwa se pa vre. Gen yon jounalis lòt jou ki sòti yon bagay ki di konsa ke gen gwo mafya nan medya, gen mafya nan radyo, gen mèt radyo, gen jounalis. Sa vle di ke mwen menm se pa yon bagay ke m ap fè, m ap fè pas sou ou non. Men ann antann nou, petèt nou nan menm sitiyasyon. Nan menm sitiyasyon ke nou ye jodi a, ou ka wè mwen menm se de kòlèg ou ki te gen dwa fè de moun kwè ke ou nan bagay timoun piti. Ou nan bagay kòmsi m ta di w bagay deyò lonmen non, de lòt bagay te tifi, bagay sa yo. Men lè m ADN, a nan fen moun vin konprann ke se pa vre. Èske w konprann sa m vle di w la? Sa w vin santi ke bagay la bese twòp. Bagay la rive nan twò gwo nivo, li rive twò ba, li rive twò ba nan tout sektè jodi a. Jodi a, kèlkeswa nan sektè kiltirèl la, kèlkeswa oubyen nan menm nan sektè pa w la, ou vin wè nan sena bagay la ap bese. Tandis gen de jounalis k ap di de bagay sou lòt jounalis, gen de nèg ki pran plezi k ap di yon lòt jounalis fè sesi. Men jodi a tou gen de senatè k ap di de senatè vòlè. Sa vle di ke bagay la gon pwoblèm. Pwoblèm nan se ke nou twò ipokrit. Pwoblèm nan, Men èske yo se sen, senatè? Fòk nou antann nou sou tout kesyon yo. Senatè, èske yo se sen, m ta di ansanm senatè yo sa w ap pale la a? Nou tout, se sen nou ye, paske se yon komisyon senatoryal kanmenm, ki te, pa egzanp, Senatus ki te pale de yon rapò ankèt, yo gen relve telefonik sou kantite apèl ke w fè avèk Anel Joseph. Donk, se pa rete yo rete konsa yo bay enfòmasyon. DCPJ gen yon ankèt li mennen. Se kankou w vle di m ke depi nou fè pati de gran kò lan, youn pa dwe di anyen ki deranje lòt. Bon, mwen menm fò m di w, mwen menm, mwen menm mwen byen kontan. Sa di m ta byen renmen yon ankèt fèt apwofondi sou mwen, m ta renmen plis gon konklizyon ki fèt sou mwen. M ta renmen plis yon egzanp paske, egzanp paske, paske m te toujou egzanp jenès lan, m te toujou fè on tan anndan peyi an, m enfliyanse jenès lan, dè nèg ki gen 45, 45 an, 35 an, 30 an jodi an, nan fason ke yo mache, nan fason ke yo chante, nan fason ke yo pale. E m kwè ke nan tout lakou, nan tout bitasyon, nan chak seksyon kominal nan peyi an, nan chak komin nan peyi an, gon ti Gracia. Sa vle di ke m ta renmen ke gon jij, m ta renmen ke gon konklizyon ki fèt sou mwen. M ta renmen ke gon jijman, m ta renmen gon, pou yon fwa, kòmsi m ta di w gon nèg vrèman ke yo jije, e se pou m peye, pou m peye. Ou konprann? Men si m gen rezon tou, fò m jwenn reparasyon. Èske w konprann sa m vle di w lan? Sa vle di ke mwen pa gen pwoblèm ditou pou yon nèg fè ankèt sou mwen pèsonèlman. Men mwen gen pwoblèm, mwen pa gen pwoblèm ditou, mwen gen pwoblèm lè ke w pa ka fini ankèt la, lè ke w pa ka pwouve sa w di an. Se sa m sot di w toutalè a. Senatè Gracia Delva. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm avèk senatè Zokiki kòm komisyon jistis ki ka fè de bagay. Men fò l pa pèsonèl, fò l pa fè menaj, fò l pa fè fanm, fò l pa fè ti fanm, bagay sa yo. Senatè Gracia Delva. Wè ki nivo bagay la rive. Ou konprann sa m vle di w, fò l pa nan nivo sa. Èske w konprann sa m vle di w? Gracia Delva. Bon, fò l pa pèsonèl. Fò w fè l paske w ap fè yon travay ki serye. E Gracia Delva, talè ou te di pa genyen, senatè, senatè, ou tande? Senatè Gracia Delva, talè ou te di pa genyen moun nan palman ki inosan, puisque il s'agit de corruption, e w ap fè yon entèvansyon pa rapò a yon ankèt yon gwoup senatè reklame sou enfòmasyon ki te lèse konprann gen senatè ki resevwa lajan pou vote. Èske ou vle di pa gen depite, pa gen senatè ki pa resevwa lajan pou vote? Lè w di ke pa gen inosan anba. Bon, mwen menm, m ap di w bagay klè. Mwen menm, mwen depite 2 fwa. Mwen senatè kounye a la. M toujou tande sa ap pale, m toujou tande lajan, lajan ap pale. Mwen menm panse ke m se yon nèg lajan, se yon bagay m panse ke m renmen, se yon bagay ke m konnen. Men, se tankou m ta di w, genlè m pa t depite oubyen m genlè pa senatè. Paske m pa janm wè sa ditou. E sa k ap pale a, jan yo di l lan, sa poko janm nan tout, nan tout, mwen menm, m kwè ke, kòmsi, bon, e pa kwè, peyi an konnen ke m gon kilti palmantè paske m pa yon nèg ki fon kou. Sa vle di ke m se yon nèg ki depite 2 fwa, ki senatè, so m gon karyè. Yon nèg ou gen dwa pa aksepte l, ou ka pa renmen l. Bon, sa se moun nan. Men kanmenm se sa li ye. Ou konprann? Men pati sa m poko janm wè l ditou pou m ta wè kòmsi kesyon lajan, men m toujou tande bagay sa ap pale, men m pa janm wè l. Ebyen se petèt moun ki pale l yo. Paske moun, lè w pale yon bagay se lè w konnen l. Si w pa konnen bagay la, ou pa ka pale de li. Non, di nou non. Men m pa ka pale de sa paske m pa konnen l. Nou pap kite enfòmasyon sa pase sou silans. Èske senatè Gracia Delva pa twò deal avèk labank oubyen l pa fè labank konfyans? Paske gen de rimè ki ap kouri ki ka fè yon nèg gen enkyetid sou kesyon bank. Kòman fè chak fwa w ap fè deal kòb avèk yon moun, se deal milyon epi ou toujou fè l an kach? Otomatik. Bon, sa vle di ke labank la se yon fanm, depi lè gen bak se klè. Ou konprann? Sa vle di sa depan de kijan m abitye, de kijan m leve. Si petèt w ap eskize m, paske moun ou ye a li fè pati anpil fwa de kilti w. Kòmsi ou edike oubyen endike selon fanmi w, paske pa bliye konnen manman m se te yon machann pen. Sa vle di m te konn wè manman m ap mete kòb nan bwat sekrè, nan bwat diven. Ay, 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 nou gen serye difikilte avèk Digicel maten an. Wi, wi, senatè, ou mèt avanse, ou mèt avanse. Ou mèt avanse pou lòt kesyon. Wi. Ah, ou gentan fini avèk kesyon sa, pwobableman. Wi, m gentan fini, paske m gentan reponn. Non, m pa bliye ke manman m se yon machann pen, Ok. Manman m k ap fè bwat sekrè, kòmsi lè m pral lekòl, k ap mete ti goute ka nan mamit. Epi lè lekòl pral rive yo kase l pou yo kòb kòb li bay, ou konprann? Sa vle di ke petèt m gon jan m leve, ou konprann? Dakò. Pami dosye ki ap trennen nan tiwa e paleman an, ou ta renmen ki abouti, pataje 2 avèk nou non, paske w di twòp ankèt louvri. Pa egzanp, premye dosye, m ta renmen dosye pa m nan abouti. M ta renmen senatè Senatus, li di men konbyen apèl ke m te fè, m ta renmen l di pèp ayisyen an kisa m te pale avèk Anèl. Sa vle di m ta renmen tout moun konn sa. Dezyèm dosye, m ta renmen ke mwen menm, mwen menm, a 98 pousan ke m se kidnapè, m ta renmen peye jodi an. M ta renmen menm jan m fyè pou m di konsa ke m gen, m gen, m gen, m gen, m gen konbyen ti grafya nan konbyen seksyon kominal, nan konbyen katye, men m ta renmen pou m di yo tou, men sa m fè ki mal, m ta renmen yo jije m. M ta renmen yo jije m kòmsi m ta dwe se m kidnapè pou m peye. Ou konprann? Sa vle di ke se sa m ta renmen. E m ta renmen dosye sa fini paske mwen tou m bezwen reparasyon. Mwen tou m se yon moun ke m ye menm jan ak tout moun. Sa vle di ke, vle di mwen menm m fè karaktè m. Sa vle di ke de kote m sòti a kote m ye jodi an, vle di ke jodi an m santi ke kòmsi Nado, menm jan gen de nèg ki konn vin nan Radyo Karayib, yo konn pèdi paspò yo, yo konn pèdi, m konn tande w. Alo Bob se? Se paske, gade, gen de lè m konn wè, gen de moun ki konn vin nan Radyo Karayib, epi yo di yo pèdi bous yo, yo pèdi paspò yo, epi Radyo Karayib jwenn li pou yo. Men maten an, m vin di Bob se, m vin di tout Ayisyen tou, mwen menm m pèdi dinite m, m pèdi moun ke mwen ye an. Sa vle di ke imaj mwen, ou konprann sa m vle di w lan, sa m ye, sa m konstwi pandan 22 zan nan lavi m poko janm fè moun kriye, paske nan lavi m se chante m chante, se danse m danse, se vole m vole, se ri m fè moun ri. Se komedi m fè, se de bòt mwen m pale, m fè m trip. Bon, lè m ap chante, m vole pou m fè moun konprann mwen. E jodi a, m pèdi tout sa m ta vle. Jodi a, m vin chache reparasyon nan men Bob C. M vin chache nan reparasyon nan men Karayib jodi a. M vle pou m repare imaj mwen. Paske m pa, paske si m jwenn kidnapè, se pou yo arete m. Se pou yo fiziye m sou plas lan. Men si m pa kidnapè tou, si m pa kidnapè tou, jodi a, se pou m jwenn reparasyon. M ta renmen dosye sa fini nan palman. M ta renmen dosye sa fini nan palman. Ou pa kwè se yon bon ankèt, se lajistis ki ta dwe. Li twò vit pou nèg ap kouri sou dosye, sou ankèt, sou ankèt. Li pa ka, nou fò nou fini yon youn pou nou fini yon lòt. Nou pa ka fin ap konte sou tout nèt, èzi de teyat n ap fè a pèp la. Non men tèlman gen bagay anòmal k ap fèt. Fò senatè Latòti, fò senatè Senatus, fò yo menm tou, fòk yo fin avèk komisyon, fò yo fin avèk dosye pa m nan. Fò Ayisyen konn dosye pa m nan, paske m se Gracia Delva, m pa nenpòt ki senatè. Sa vle di m pa yon senatè, kòmsi Gracia Delva, senatè a fè, ban m tou, ban m di nou yon bagay mesye, maten an, m ap di Ayisyen sa maten an, oke. Ant senatè e Gracia Delva, sa k fè youn tò plis? Senatè fè Gracia Delva plis tò ke Gracia Delva fè senatè a byen. Sa vle di ke kisa li ye? Paske jodi a gen de nèg ki nan opozisyon, gen de nèg k ap pale de Gracia Delva, gen de nèg ki pa renmen m jodi a, se ki sèlman pou politik, sèlman pou konviksyon m, sèlman pou konpòtman m. Men Gracia Delva ke yo te konnen byen klise l lan, atis pa yo a jodi a. Sa vle di yo toujou moun nan, yo toujou renmen l. Men politik gen dwa fè yo pa dakò avè m. Alo? Wi, wi, nou la, nou la. Politik gen dwa fè yo pa dakò avè m, men sa m fè, imaj mwen m fè. Gen de nèg jodi an ou ki ka gade m, ki wè m, k ap tande m, epi li di kèt, gad atis pa m nan. Men li wè jan l ap viv, li wè jan l ap mal viv, li wè jan li pa gen dlo, li pa gen lopital pou l ale, li pa gen wout, jodi a li pa gen gaz pou l met nan machin li. Sa vle di ke li wè ke jodi a li pa ka manje, li pa ka voye pitit li lekòl. Ebyen, lè l wè atis pa l la jodi a ki konn chante pou li an, jodi a ki enplike l, e bagay sa yo pa chanje. Pou li, lavi pa l pa chanje. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di ke m ladan l tou. M ladan l tou paske m p ap kouri retire kò m, menm jan yon pakèt nèg ap retire kò yo. Nèg k ap retire kò yo, manti y ap ba nou. Paske yo tout te la, yo tout menm kote a, yo tout se senatè. Senatè pa ka ap retire kò l, jodi an pou l ap kraze, pou l ap brize. Senatè pa ka ap retire kò l pou l pa pran responsablite l antanke chèf, antanke Leta. Li pa ka retire kò l pou l mete l nan plas pèp la. Antanke Leta, fò l Leta. Yon senatè de la repiblik pa ka retire kò w pou mete w nan plas pèp la. Ou pa nan plas pèp la. Paske pèp la te vote w pou l te vini, pou l te gon jan pou l te vin defann li. Se sa l ye. Sa vle di ke lè ke jodi an pèp la ap viv nan tout sa l ap viv la, e tout nèg depi 30 an ki la nan politik la, nou tout se responsab. Nou tout gen responsablite pa nou. Tout nèg pa ka prale kò yo. Jodi a se pou pèp la pran desten l. Jodi a se pou pèp la renouvle. Jodi a se pou pèp la entegre jenès lan. Jodi a se pou pèp la, sa k fè m te di m pa fyè. Jodi a se pou jèn gason, jèn fanm, jodi a pou n enplike nan batay peyi nou. Jodi a se pou jèn gason ak jèn fanm sispann fè nèg ap voye pou n ap kraze brize. E di pa gen kenn vwa k ap rive la. Vrè vwa se vwa pèp la. Vrè vwa se vwa konsyans lan. Vrè vwa se vwa lè youn avèk lòt nou gade youn lòt nan zye, nou wè kòman nou sanble, n ap rasanble. Epi lè sa n ap fè vrè wout revolisyon an. Men wout revolisyon an pa nan kraze brize. Wout revolisyon an pa nan kraze sa n genyen. Wout revolisyon an se nan lespri nou ke l ye. Wout revolisyon an se nan mantalite nou ke l ye. Se la a pou n rive ladan l. E jodi an, m panse ke gen twòp pwoblèm nan peyi an. Sa vle di fòk nou met tèt nou ansanm. Fò n avanse. Senatè, gen 3 kesyon kout, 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 m ta renmen w fè limyè sou yo, paske gen konfizyon ladan yo, avan nou antre nan lòt dosye. Èske ou okouran a 2 repriz ou pran on chèk d'une valeur de 2,5 millions de gourdes en 2 tan nan ministè la kilti e kominikasyon? Si wi, kisa w fè avèk chèk sa yo? Bon, wi, m kanpe dèyè l. Mwen, mwen te di l. M kanpe dèyè l, 29 desanm, 28, 29 desanm 2030, ministè de la kilti, epi kòb la al dirèkteman sou konpayi, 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 konpayi sekirite a. M kanpe dèyè l, wi. Pou kiyès konpayi sekirite sa ye? Ah, pou yon senatè Latibonit, e konsa yo te di, lè yo, e konsa yo te pale. Lè yo t ap pale pou yon senatè Latibonit. Kòman l fè m pa konprann kanal sa. Sogebank. Kòman yo fè fè yon chèk sou non? Ban m kòmanse, ban m kòmanse. Ban m kòmanse, fè misye, ban m kòmanse, Sogebank. Ban m kòmanse, ban m kòmanse, Sogebank. Ou wè m ta pral kòmanse pa nimewo a, paske lè a poko rive, paske m poko nan mitan match la. Ok. Chèk lan se, match la fèk kòmanse. Se nan Sogebank la chèk lan al kach? Match la fèk kòmanse. Match la fèk kòmanse? E poukisa ministè lakilti te bay chèk sa? Se yon chèk de sibvansyon? Sibvansyon pou kisa? Bon, a di ke de bon nèg se, bon, m pa konnen, bagay janvye, premye janvye Gonayiv, gen lè pou te fè de aktivite pou popilasyon, pou pèp, pou moun Latibonit. Se te yon petèt yon bagay ki t ap fèt pou depatman an. E chè. E sa vle di se yon chodyè k monte sou non timoun e ki desann sou non granmoun. Wi, sou non depatman an, sou non Latibonit, ki t ap fèt sou non moun Gonayiv. Kòman w fè asepte ou menm kòm senatè de Latibonit, yon chèk fèt konsa, 5 milyon goud sot nan Leta epi w dakò lòt senatè lan pran l al mete l nan biznis prive l? Kouman w fè asepte yon bagay konsa? Ki enterè w te gen pou w aksepte sa? Bon, m pa di m aksepte sa. M pa di m aksepte sa. Ou te denonse l? M vin konnen sa, fò m denonse l, m pa di sa m aksepte. Fò m pa pral di ke m pa fè. Paske pa gen m di m fò m di w m ladan l tou. M p ap retire tèt mwen. Paske fò m di w nèg k ap retire tèt yo la. Sa vle di ke si n ap pale de koripsyon, jodi an, si m senatè de la Repiblik, premye, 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 m te kapab di, ki t ap jere chanm lan. Ok, ok, e sa k te pase? M chita la, m pa di anyen, m ap gade tout senatè chita la pa di anyen, yon deriv fèt, yo di tout bidjè chanm nan kraze, ou konprann? Epi lè m fèk parèt nan palman, pa gen nèg ki di anyen. Tout nèg te wè kòman bidjè a te kraze, sa vle di ke lè ke, lè senatè Youri te prezidan, lè Ricard te prezidan. Sa di jodi a w ap di m yon senatè, 27 senatè, w ap pale m de pèp, w ap pale, kounye w ap pale de pèp, w ap pale de revolisyon, e w pa di anyen. Jodi a, si w t ap defann pèp lan, fò w te gentan defann pèp la anndan. E pa defann pèp la, pase pèp la nan tenten non. Pa pase pèp la, non. Fò w te gentan, mwen menm tou m ladan l. Fò tout 27, 29 senatè yo, fò nou dakò ke nou pa dwe kite sa pase konsa. Sa vle di ke, jodi a, nou pa dwe, pa gon odit ki te fèt, jodi a, pa gen tout skandal ki fèt nan afè Dèlko, pa gen tout skandal ki fèt kòman bidjè chanm nan te pase, epi tout nèg pase, tout nèg ap gade senatè Youri, tout nèg ap gade nèg sa yo. Epi pa gen pwoblèm. Epi biwo sa ki di la, ebyen jodi a fò m dakò ke, fò m dakò tout sa biwo sa te fè, m angaje m ladan l paske m pa di anyen. Ebyen kounye a si n ap fè yon bagay serye, si n ap fè yon bagay serye, fò nou fè U-turn nan nèt. M pral pase kòn nan, senatè, bay lòt kolaboratè m yo. M te di w ke m gen 3 kesyon ki p ap long. Di nou, Kòman fè nan rapò, premye rapò komisyon etik ak anti-koripsyon Sena de la Repiblik lan ke senatè Youri Latortue t ap dirije, nan rapò sa gen de non kèk moun t ap pral tann avèk la grande surprise, yo wè yo pa parèt ladan l, e w vini avèk yon lòt revelasyon sou yon kèlkonk chèk ke w te resevwa de yon konpayi woutyè, si m pa twonpe m se Strela. Se konfime? Bon, ban m di w, mwen, m te, m ap repete sa, se ke se pa yon konfli ke n ap chèche ant Strela. Verite n ap chèche. Oubyen, se verite n ap chèche. Sètadi ke mwen menm sa k fè m fè eksprè. Ou konnen se verite sa yo ki pral fè nou santi tou, tande non, senatè, ou konnen verite sa yo pral ban nou jodi an, pral mete nou sou de pis pou n konn poukisa yo wè w konsa nan Sena e poukisa y ap atake w konsa tou. Ban m di w, ban m di w, nèg Lasalin jodi an, nèg Site Solèy jodi an, nèg Bèlè jodi an, nèg Site Solèy, nèg Gran Ravin, nèg nan tout geto, tout ti blada nan peyi a, jodi a m ap pale avè nou paske m la nan mitan bagay la. M pa nan mitan bagay la pou m pran nou, pou m ap mete nou devan, pou m fè nou fè, pou m fè nou fè, pou m fè nou fè deblozay. M nan mitan bagay la, mwen pou m pale avè nou kòm atis pa nou. Ok, pou m pale avè nou. Sa vle di se peyi a menm. Sa vle di se vòlè k ap rele bay vòlè. Se vòlè k ap Vòlè k ap kouri dèyè vòlè. Vòlè k ap kouri dèyè vòlè. Ok? Nou wè sa anpil isit. Sa di se sa l ye. Ok, ok. Sa di se vòlè k ap rele bay vòlè. Ba di pa gen nèg k ap rele moun vòlè ki pa vòlè. Ok, tout se de gwo, gwo, gwo vòlè. Ok, yo pi vòlè paske nèg k ap vòlè kounye a yo. Paske nèg k ap vòlè kounye a se de ti vòlè ki eritye. Ou konprann? Se nèg k ap vin la, se ba yo eritye. Gen de pwoblèm, Petro Caribe sòti, gen de ti bagay. Ou wè sa k ap pase la? Gen de gwo vòl ki pa ka fèt ankò nan Leta a. Fò je nou kòmanse eklere. Sa vle di ke mwen menm ki vin nan Leta a, ki se yon eritye, m ap swiv sa k te konn fèt. Jodi a, pa gen gouvènman, pa gen de gwo bagay. M te di, nèg sa k ap pale de vòlè, gwo bagay yo fè anndan Leta, kòb yo pran, kòb yo kraze peyi a, kòb peyi a yo kraze k al nan biznis yo, nou pa ka konte. Men kòm kounye a la, pa gen gouvènman, gen de pwoblèm, se de ti bagay k ap fèt piti. Ou wè nèg y ap pale fò. Mwen menm sa ki fè ke mwen pa janm pale. Mwen menm mwen klè, wi se vre, pou m reponn kesyon an, wi se vre, se sa ki fè ke mwen di konsa ke, etan done ke Estrela, m pa vle gon bagay, se yon bagay pèsonèl, ki ta fè li menm, mwen menm sou nan kesyon Petro Caribe, ki te gen 5 kilomèt wout ke t ap fè Machin Desalin, lè sa m te depite. Paske nèg politik yo, men kijan yo vòlè kòb Petro Caribe a. Sa vle di ke fò pèp la konnen. Sa vle di fò pèp la konnen yo vòlè kòb Petro Caribe, yo vòlè kòb Petro Caribe a tou nan koripsyon. Men sa yo jwenn. Pa egzanp, mwen menm, lè sa m te depite, m ap fè 5 kilomèt wout Machin Desalin. Se nòmal ke m te ka chache on 10 pousan, on finansman, on 500 mil dola ladan l. Men sepandan, m pa t al dèyè l. Se pa paske m enbesil ki fè m pa t al dèyè l, m pa t al dèyè 10 pousan, menm jan ak tout nèg. Men se senpleman paske Mwen te vle leve yon defi, m te vle reyeli, m te vle wout la fèt paske m aprann yon bagay. Depi w manje pwa, ou konprann, fò w pire pwa. Fò w pire. Paske si m pran kòb la nan men Estrela, ok, si m pran kòb la nan men Estrela, se ke si l fè, li t ap fè 5 kilomèt, men si l fè 3 kilomèt, m p ap ka di anyen pou di. M pa gen anyen pou m di paske m pran kòb la nan men. Paske ou manje kòb rès kilomèt yo deja. Paske m manje. Men sepandan, men, lè bagay la fèt, m pa janm, sa pa t janm vrèman te enterese m. Men kounye a, men lè senatè Youri li menm, li vin ap fè m konprann kòmsi m ta di w, bagay yo, se pa konsa yo ye. Bagay yo gon jan yo fèt, ou konprann, jèn gason, ou konprann, men kijan bagay yo fèt. Ou konprann sa m vle di w? M di misye tou, bon, m konprann sa w ap di, men sepandan mwen menm kòm jèn gason tou, m vle reyeli. Sa vle di ke m vle popilasyon an gon konfyans ke l fè m, m pa vle kòmsi m ta dwe pou m al dèyè yon kòb, epi kòb sa a, epi kòmsi travay la pa fèt. M di misye bon, e bon, mwen menm, m di misye bon, ok, men kòm fondasyon an ki la, fondasyon an la, pa gen pwoblèm, fondasyon an gon travay ke l ap fè, si w ban m yon chèk sou fondasyon an, fondasyon ka fè yon demann, paske nòmalman lè konpayi an fè yon bagay nan zòn nan, yon bagay sosyal ke l kapab fè, nan sans sa, m kapab resevwa chèk lan, epi lè sa, men sa, men sa, men sa l ap fè. E vwala, e jodi an, mwen envite Radio Caraïbes, mwen envite Bob C, m ta swete ke mesye gon chans pou l ta gen sekirite, pou n al nan dat la, pou m bay chèk la, nenpòt ki lè gon vrè ankèt ki ouvè, nenpòt ki lè ke kòmsi m ta di w, e fò gon Ayisyen ki dakò ke pou, kòmsi m ta di w, e pwosè a kòmanse sou li. Konbyen Ayisyen ki dakò pwosè a kòmanse? Paske tout nèg ap pale de pwosè. Tout nèg ap pale de, pa gon nèg ki dakò ke l kòmanse sou li. Mwen jij la, m kwè jij la ap tande m la maten an. M kwè tout moun ap tande m, peyi a ap tande m la maten an. Pa gon Ayisyen ki dakò pwosè a kòmanse sou li. Mwen menm, m ta byen renmen l kòmanse sou mwen. Paske mwen k ap pale, mwen sèlman, nan tout peyi a la, nan tout peyi, e mwen sèlman ki di m gon chèk Petro Caribe. Pa gon Ayisyen ki di sa. Non, men fè l kòmanse sou ou, non, men fè l kòmanse sou ou. Men se kisa w genyen kòm. Tande sa m ap di la. Tande sa m ap di la. Kounye a la, m ta renmen menm Radio Caraïbes desann al mache nan dat ke m te resevwa chèk la. E vwala pou nou. Kisa w fè avèk chèk la pou yo wè kisa w fè avè l. Ok. Sa vle di ke se yon fondasyon ke m te gen depi 2005, ke le Fongan jiska prezan ki la, e biwo m sou Gran Ri a Machan Desalin. Nou apeprè a 2, 3 mil timoun ke n ap voye lekòl depi 2005. Depi 2005, e fò m di w, Bob, sa vle di ke m ap toujou di sa, se pa yon pwoblèm ke w te gen avè m bòt la, petèt se de bagay ke w pa t konnen. Paske mwen menm, m pa janm pran plezi, kòmsi m ta di w nan pale sa m fè, nan kòmsi pou m ap fè pwomosyon sa. Men si w al Machan, w ap konprann ke envestisman ke m fè depi 2005. Paske mwen, m toujou kwè ke m se yon gwo sipèsta. M toujou kwè, menm jan kòmsi m ta di w, e sa ki te vin devlope kominyon sa mwen avèk moun Machan yo. Se pa paske m gon kilti politik, oubyen m nan pati politik, oubyen m te nan estrikti politik. Men se te yon angajman sosyal ke m te pran nan komin mwen, ki te pèmèt ke gon kominyon e ki egziste ant mwen avèk popilasyon lakay mwen.